Di tout moun Awouchènago. Jodi a se yon plèzi pou nou pase yon ti moman ansanm. Pou nou jis pase epi pou nou kapab pale de Espri Ogou a yon manyè ki brèf, paske nou konnen ke pa rapò avèk live ke m konn fè deja yo, nou gentan gen yon pakèt enfòmasyon sou lwa sa. Donk jodi a n ap sèlman pase sou li rapidman epi pou nou kapab antre dirèkteman nan kat yo. Moun ki fèk vini sou chanèl la, sou paj TikTok lan, n ap mande nou pou nou kite yon like, paske toutotan ke nou like, nou konnen ke se konsa TikTok li menm l ap pwomote live lan pou plis moun kapab gade l. N ap mande nou pataje tou, toutotan gen plis moun, se plis tan ke mwen menm m ap pase ansanm avèk nou, yon fason nou menm pou nou kapab gade nan kat yo, nou konnen ke kòm dabitid, toujou gen leson yo ki fèt, nou fè yon ti gade pou moun yo pou nou konnen egzakteman kisa k ap pase lakay ou, kisa k ap pase nan vi w, epi ou menm ki avni ke ou menm ou ta renmen prepare, kijan sa ye pou ou. Ok, Mayli 577, bonsoir, bonsoir, Awochènago. Merci Len 91, merci. Ok, so, kòm nou konnen l deja, gen moun ki ekri m an prive ki ap mande mwen ki fason ke yo menm yo kapab fè lanp ogou. Brèf, de manyè brèf, nou konnen ke ogou se yon lwa lagè ke li ye, donk lanp ogou se pa yon lanp ki sipoze frèt. Lè ke ou gen yon demann devan espri a, ou sipoze prepare w an konsekans pou ou menm ou kapab resevwa sa ke espri a li menm li pral ba ou. Ok, donk nou wè ke mwen gen mouchwa ble, sa pa vle di ke se dòtò sèlman, men ogou yo, gen ogou ki sèvi avèk ble wa, epi wouj. Pa egzanp, ogou feray, li sèvi avèk wouj, ble, wouj, ok. Si n ap pale de ogou badagri, li menm se wouj e kaki. Donk, nou kapab toujou itilize menm ble, mouchwa ble ke nou gen pou dòtò a, nou kapab itilize l pou ogou yo, ok. Donk, mwen pral ba nou yon ti manyè vrèman brèf kòman ke nou menm nou fè lanp ogou yo. Premyèman, n ap itilize yon bòl. Bon, sa se yon asyèt, men nou kapab itilize yon bòl pou nou fè l. Nou mete lwil dou ladan l, sa ke nou rele lwil doliv, lwil ke moun yo fè manje a. Gen moun ki mete lwil maskreti ladan l, men mwen menm plis kite lwil maskreti an si m ap fè yon lanp pou Èzili Dantò. Paske mwen konnen ke chak espri, yo gen yon fason ke yo menm yo sèvi. Donk, m pa panse ke ou ka just parèt epi yon bagay ki pou yon espri, ou just mete l pou yon lòt espri. Ok, donk, lè nou fin mete lwil doliv la, nou woule koton nou. Nou pale, nou pale pawòl nou, ofirameezi ke n ap woule koton an, n ap pale pawòl nou. Epi kounye a la, nou mete lanp lan, nou mete, nou depoze lanp lan. Ok? Lè nou fin depoze lanp lan, n ap mete lwil sa ladan l. M pa konnen si nou wè l byen. Lwil sa, se lwil akasya. Ok? Nou mete lwil akasya ladan l. Akasya se, li ekri A C A C I A. Nou panse gen moun Ayiti ki ap jwenn lwil sa, men se sitou nan botanika yo. Ok, se sitou nan botanika yo. E yon lòt fason ankò, lè nou fin fè lanp lan, kounye an la, nou pral gen pou nou siyale lanp lan. Mwen toujou di nou sa, lè n ap siyale lanp nou, n ap kòmanse kote solèy leve, n ap fè kote solèy kouche, n ap fè le nò epi n ap fè le sid. Men pa bliye lè nou vire fas nou nan nò, nou konnen ke nò li menm kisa ke li reprezante, li reprezante larichès, ok. Donk lè nou vire fas nou nan nò, nou sipoze nou menm pou nou fè demand nou a espri a, sa ke nou bezwen pou nou ba, pou li ba nou an. Awochènago, awochènago. Ok, mèsi a tout moun ki gentan pataje live lan. Nou konnen ke jodi an se yon jou mèkredi, e mwen konnen ke gen anpil moun nan nou ki Ozetazini ki anba siklòn, sa ke nou rele siklòn an kreyòl. Mwen swete ke tout moun rete safe nan non Papa Ogou, ke li pase pwoteje nou, ke li pase pou li gide nou pandan ti tan ke nou menm nou pral gen pou nou fè lakay nou. Pa bliye mezanmi, toujou depoze boutèy wonm pou espri a. Toujou depoze boutèy wonm, mare yon mouchwa wouj nan tèt boutèy wonm nan, mare yon mouchwa wouj nan manch manchèt la. Ok, paske lè espri a li menm li pase vizite nou, se avèk manchèt la, manchèt koulin nan, se avèk li ke li menm li pral tire manchèt pou nou pou konba ke nou ye. E gon bagay ankò ki trè enpòtan ke m te vle siyale pa rapò a moun ki marye avèk espri sa. Moun ki marye ansanm avè l yo, yo gen yon jou ki byen espesifik pou ke yo menm yo rele Papa Ogou ki se jou mèkredi. Mwen pa konseye yon moun pou ke li bay espri a 2 jou nan semèn nan, li toujou pi bon si ke w ba li yon sèl jou, yon fason menm pou evite nan kontravansyon avèk espri sa. Ok? Kounye a la nou kapab pran moun ki gen kesyon konparativman avèk sa ke nou sot pale la. Ya, jou Ogou se mèkredi, vandredi. Mèsi Kasou, mèsi. Ok, n ap pran apèl, nou toujou di moun yo sa, poze yon konsèt avèk live lan, avan ke nou menm nou pale de lòt bagay. Ok, Ayibobo kòman ou ye? Awochènago, Awochènago, Awochènago. Si moun nan pa ka pale, n ap pran, n ap resevwa yon lòt moun. Paske nou konnen kòman live mwen ye, se koul cho l kwit, epi nou pa rete. Ok? Kounye a n ap pran Yvelore 134. Pa bliye mezanmi, ogou se yon espri ki cho ke li ye, lè ke nou menm n ap sèvi a ogou, piga nou vrèman itilize dlo avan ke nou menm nou fè sa n ap fè a. Nou kapab jete dlo a tou le ba, epi nou adrese bitasyon bò manman, bitasyon bò papa, avan ke nou menm nou adrese espri a. Lè nou rive nan salitasyon ogou a, please, pa itilize dlo, n ap itilize kleren oswa wonm. Ok? Awochènago, kòman w ye? Bonjou, Malou. Anfòm, ou gen kesyon? Ah non, pa vrèman non, men m apèn monte sou live la. E ou te, kilè nou te live, ou te rale yon kat pou mwen. Ou te rale yon kat pou mwen, ou te di mwen rele w ankò. Ok. M pa t gen chans pase sou live la, e poutèt sa m vini. Ok, e kòman sa te ye nan kat la? E ou te fin, ou te fin esplike rèv lan, apre sa ou te rale yon kat. Ou te di ou te wè yon kat moun fou. Men ou te di m rele w ankò. Ok. Lè w t ap pran rèv lan. Ok. Lè w t ap fè kat ki t ap pase. Ok. So, pa rapò avèk fason ke mwen di ke live lan ye jodi an, yon moun, mwen vle pou moun yo poze kesyon dabò sou sijè a. Ok? Paske mwen poko rive nan kat yo, kounye a se yon sijè ki ap debat, mwen poko rive nan kat yo. Ok? Donk, fò yon moun gen yon kesyon ki gen rapò avèk sa ke m ap debat la, lè m rive nan live, nan kat yo, lè sa m ap pran moun pou kat yo. Ok? Donk, tann mwen rive nan kat yo, si ou pa gen kesyon. Ok, n ap gade kiyès ki la ankò. Mwen espere ke moun sa li gen yon kesyon konparativman avèk sa ke n ap pale a. Pataje live lan, like, nou sèlman 3100 moun ki like, m panse nou kapab fè mye ke sa. Awochènago, kòman w ye? Ou nan yon bwi, m panse fòk ou ta deplase nan bwi a epi yon ti jan pale pi fò pou ke nou menm nou kapab kopye w byen. M pase nan kay la la pou m wè sa k gen nan kay la. Ok. Mwen rele w, se pou w kapab esplike m kòman si yon moun bezwen batize yon mouchwa, kòman w kapab fè sa. Ok. Pou batize mouchwa a, premye sa ke mwen toujou konseye moun yo, mwen konseye moun yo lè ke nou menm n ap achte yon mouchwa pou yon espri, pa achte okenn bagay ki, kòman m te ka di sa la, ki sèlman pou espri a, fòk nou gade ki atribisyon espri sa. Pa egzanp, ki sa m vle di pa la, lè yon moun w ap achte mouchwa pou ogou, ou sipoze konnen ke ogou pa mache san madanm li ki se dantò. Sa depann de ki ogou, ok? Sa depann de ki ogou, paske nou konnen ke gen yon ogou tou ki marye avèk Erzulie Freda. Donk, pou nou beni mouchwa lwa yo, premye sa ke n ap fè, n ap mete nan tèt nou ke nou pa, si moun nan pa yon inisye, li pa ka beni mouchwa. Li ka anonse lwa ke li achte mouchwa. Li ka anonse espri a ke l achte mouchwa. Men fòk li fè pwosesis, fòk li fè sa nou di an anglè process pou ke li menm, li fè yon moun ki konnen, yon moun ki resevwa konesans pou sa ki pou beni mouchwa pou li. W ap bezwen yon boutèy wonm, w ap bezwen yon kle, w ap bezwen manchèt lwa a, epi mouchwa a li menm, ok? W ap bezwen balèn wouj, yon balèn wouj, yon balèn ble. Ok, jou ke w ap beni mouchwa lwa a, ou kapab fè li yon madi swa, prèske a minwi pou rive mèkredi. Paske se nan lè sa yo ke espri a pi fò li menm. Ok, m kapab esplike w yon revelasyon m te fè pou w ka ban mwen limyè sou li. Wi. M dòmi mwen wè se mwen menm ki gen yon mesye ki avèk yon chemiz gri sou li epi l chita sou yon chèz an pay, chèz an pay a wotè l ye. Men, gen youn ki chita do touni a yon pantalon sou li, li kenbe yon boutèy, yon gwo boutèy ki gen 2 kòn, plis tèt boutèy la fè 3, epi li ouvri boutèy la, li di konsa, kote bag la, kote bag maryaj la? M di ay bag maryaj manman m nan, frè m nan. Ok. kominikasyon koupe, m pa konnen kisa ki pase l. Men, petèt si li menm li anba live lan, se kominikasyon ki koupe, n ap bay yon eksplikasyon byen rapid a premyè pati ke mwen tande nan rèv la. Mwen panse ke moun sa li gen yon espri bosou 3 kòn ki li menm ap mande l pou li achte yon bag pou li. Ok, bon, bosou se yon lwa ki pa jwe. Si ke yon moun ou jwenn bosou ki mande w yon bag oubyen ou wè boutèy bosou a nan dòmi, mwen panse ke se yon bagay ou sipoze fè ijan. Paske bosou aprè Èzili je wouj se espri ki konn fè moun rann sanm. Ok, donk li sipoze fè sa ke li menm li gen pou l fè pou espri a. Ok, m espere ke l ap rerele ankò. Awochènago pou ou. Ok, Rich Nord 9. Merci Len 91, merci. Bonswa. Bonswa, kòman nou ye? Anfòm, gras Bondye, ou menm? Ou gen yon kesyon? Yeah, m gen yon kesyon. Avan yè, m fè yon bèl rèv, men m pa konnen kisa rèv la vle di. M ta renmen ou ban m esplikasyon de sa. Ok. Avan yè m dòmi, men papa m se yon ougan li te ye. Men papa m mouri depi ane 2009. Epi anba peristil papa m nan m reve m wè se pandan yon dans y ap fè epi yon lwa, yon lwa, yon lwa ogou moute m. Nan dòmi an m wè m ap ranni tankou bèf, de jenou m atè, de men m atè, m ap ranni tankou bèf. Tèlman m ap rele tankou bèf epi gen yon pòt ki pa dèyè peristil la epi gen yon granmoun, yon gason avèk yon fi ki kouche sou yon nat. Epi lè lwa fin moute m lan, epi m ap fè viwonn peristil la, m ap bouke, m ap bouke, m ap bouke. Epi gen youn nan ti granmoun yo voye yon chèn epi Lwa gangan ki lwa ou ye? Ou wè ki chante m ap di w lan wi? Lwa gangan ki lwa ou ye? Lwa gangan ki lwa ou ye? Ou wè ki chante m ap di w lan cheri? Ok. Ou konnen chak depatman gen kèk chante ki yon ti jan parèt diferan. Ok? Ou kapab kontinye. Kontinye. Kounya m wè pandan m voye chante a epi pandan m ap fè yon mis la, poto mitan epi m ap di yo, yo ban m lanmen, epi m vire, m ap ranni, m ap ranni epi m antre anndan chanm kay Sidney an. Epi lè m fin antre m fè viwonn anndan epi m tounen ankò epi je m tou klè. Ok. Ki jou sa te ye? M pa raple m ki jou l te ye, men sa prèske gen 2 semèn. Ok. Premye bagay ke wap gen pou fè, ou menm pa rapò avèk fòs, mwen wè ke ou son moun ki gen anpil fòs mistik ansanm avèk ou, men pwoblèm nan sè ke ou bezwen yon oryantasyon, paske gen yon pakèt bagay ke ou menm ou pa fin vrèman konprann kijan ou menm ou sipoze fè sa. Men espri yo vle ou pou fè tout sa ke ou menm ou sipoze fè, men pou yon rezon ou pou yon lòt mwen wè ke ou bezwen yon gid, yon moun ki te gentan la avan ou nan mistik lan, ki pou gide ou. Ou tande m? Kòk. Ok. Epi pandan avan yè, pandan avan yè, dimanch avèk lendi sa rive. Nan dimanch m dòmi m wè devan yon lanmè m ye, epi m wè anpil moun, tout moun pran lwa, moun yo di m se nan mitan lanmè a dans lan ye. Mwen m di kwè si m antre m gon yon dam ki di non m pap gen anyen avèk yon mesye yo di m pap gen anyen. Epi nan lendi ankò, mwen tout moun yo abiye tout e blan, mwen m ak yon bòt blan nan men m kanpe devan lanmè a, epi m salye lanmè a, epi tout moun pran lwa, pran lwa toujou tonbe nan lanmè a, epi mwen m vin fache nan dòmi an, epi mwen sanble ak je Ki dènyè fwa w ale lakay ou? M kapab di w m pral nan 7 an deyò paske m vwayaje depi 2016, nan 6 an nan 7 an. Ok. M panse ke M panse ke premye bagay ou pral gen pou fè, se eseye rechèche yon koneksyon avèk lakou lakay ou. Paske nòmalman ou sipoze gen yon rit ki regilye lè ke ou menm swa ou ale oubyen ou voye fè. Lè konsa li vin ba ou plis fòs ou menm antanke moun. Men èske kote ou ye a ou plizoumwen plase yon bifèt oubyen yon bagay pou espri yo? Non, m jwenn sa deja men m poko fè l. Ok. Donk, m panse l ap mye si ou menm ou eseye chèche kontak pou w kapab eseye rekonekte w ankò avèk espri sou bitasyon lakay ou. Ou konprann? Pran nimewo mwen sou paj lan, ekri mwen an prive, ok? Dakò cheri. Èske yon moun pa konn ka ban m nimewo oubyen si yon moun ka ekri m anba live la? 3 86 848 67 68. 3 86 848 67 68, ok? Ayibobo pou ou. Ok. Kounya la nou fin pase avèk leson, kounya la nou pral pase dirèkteman nan kat yo. Paske nou konnen kijan sa ye, mwen menm se 8 è edmi pou 9 è edmi, men m ap eseye gade, sa depan. Si nou pataje live lan monte, si ke nou kontinye live pou plis moun kapab konekte, lè sa n ap kapab fè leson pou plis moun. Merci Zilo, se ou k ap fè koze isi, Zilo. Ok. Alo? Alo, si yon moun bezwen leson, kamera silvouplè. Oh, m pa ka fè kamera non paske m pa ni ase abòne. Non, se fòk ou gen kamera. Ebyen. Nou pa ka konekte avèk moun ki pa ok, paske n ap bezwen yon koneksyon avèk moun nan. Nou bezwen yon koneksyon avèk moun nan. Ayibobo, kòman ou ye Awouchènago? Ayibobo, nou byen ou menm? Mwen trè byen. Ou gen yon kesyon? Lòt moun nan ki anlè a, lè 91, mute tèt ou an atandan ke mwen pran ou. E avan tou m gen yon M te pase nan live ou deja. Mwen anlè a. Ok. Bon, ou gen twòp pou kote w la, m vrèman dezole, nou p ap kapab. E pa mwen menm non. Ok, ban m voye lòt moun nan ale. Ok. Ok. Ou te ban m te poze yon, ou te di m te poze yon farin avèk yon ze. Ok. Aprè sa m te fè yon rèv, m te wè e mwen menm ki prale nan bita, nan kòmsi nou, yon kote nou tè papa m genyen, li konn, m konn al chèche bwa la, lè m te Ayiti. Lè m ap pase nan wout la, m wè gon koulèv ki leve tèt li konsa, li gade m. Aprè w te fin depoze ze nan ba la ke m te di w depoze a? Wi. Aprè sa tou. Ou fè kò m fè chè de poul. Ou te di mwen bagay e antere l aprè 7 jou. Wi. Ou konnen m pa Ayiti nan moman, se, ou konnen lè w ap fèmen kay kòmsi lakou a pa pou ou, ou te di m pou m antere l. M te antere l. Aprè sa, kote m te antere l la, m pa konnen si e mèt kay la ki te wè l. Mwen wè tou a fouye, epi 2 ze yo pa anlè. Bèt ki ale ladan l. Men lesansyèl, sa ki pase l aprè pa pwoblèm pa w. Lesansyèl ou menm ou fè sa w te gen pou fè, e Danbala resevwa l, li fè w wè l nan dòmi. Ok? Si Danbala fè ke ou wè l nan dòmi, li leve tèt li, li gade w, donk koneksyon ke w t ap chèche avèk espri a, ou menm ou gentan jwenn li. Sa ki pase aprè se pa biznis ou. Ok. Ou konprann? Sof ke otomatikman ke ou menm ou te wè, ke ou te fè rèv la, ou te sipoze ekri m mwen menm pou m te di w egzakteman, paske nan rèv ou a li gen yon boul bòlèt ladan l. M pa gen nimewo w. M pa t gen nimewo w. Sou tout paj mwen, 3 86 848 67 68. 3 86, wi, ou kapab pran l sou paj la, ok? Ebyen, dakò. Ya, sa ke mwen menm mwen fyè, se ke mwen kapab ede w, mwen te rive ede w pou rejwenn koneksyon avèk espri li menm ki mache avèk ou sou bitasyon lakay ou, ok? Wi. Depi lè m te fin fè rèv la, ou pral gen pou redepoze ze sa ankò aprè 21 jou. Fwa sa w ap kite ze a la, w ap fon ti kite l la. Aprè 21 jou, Wi. Lè m fin antere sa oubyen aprè 21 jou, sa m ap depoze a? Non, ou fin antere sa, sa fini. Aprè 21 jou, ou pral fè menm bagay la. Mèsi avoka, mèsi, mèsi. Oh, w ap pase, w ap byen pase. Bon, m te antere sa. Ok, so w ap gen pou refè l ankò, dakò? Ban m rale yon kat pou ou epi pou m kapab pran lòt moun yo. Dakò. Avoka, tann mwen cheri. Ok, pwochen etap la ou pral gen pou lave tèt ou paske gen yon pati nan rèv yo ke ou pa sonje. Wi. Ou wè? Ou pral gen pou lave tèt ou. Ok? Ekri mwen an prive, dakò? Dakò. Dakò. Pòte w byen. Mèsi, ou menm tou. Ok, n ap. Nou pran avoka pou yon lòt moun ansanm avèk nou. Salut manmi, salut, kòman w ye? Awouchèn Agro, kòman w ye ti gason? Mwen la, wi. Manmi, e pa konn moute Mwen bò kamera sa. W ap fè koze, wi. Ok, moun sa ki fèk monte a ki se Richnord 9, n ap di byenveni, tanpri ba nou kamera pou ke nou menm nou kapab li kat lan pou ou. Ok, salut bèl madam, kòman w ye? Li di lòt di avoka la, avoka nou fèt kay la. Ok. Richnord, Richnord, kòman sa ye? Anfòm wi, ou menm kòman? Avoka ou konnen lakay ou deja, ouvè kò w, ok? Oh, wi, m konnen m lakay mwen, m konnen m lakay mwen, mete m sou mute. Ok. Richnord, kòman w ye? Anfòm, e ou menm, kòman sa ye? M anfòm wi, ou monte la avèk yon enèji ki vrèman negatif. Ya. Ou konprann sa mwen di an? Ayibobo! M pa fin konprann non. Ok, lè moun nan monte avèk enèji negatif la, nòmalman, otomatikman ke moun nan monte, tout pwoblèm ke li gen yo, yo vin parèt kòmsi si yon moun ou pa gen bon pwoteksyon sou ou, pwoblèm negativite moun nan kapab afekte w. Ok? Ah, ok, ok, ok. Jiska prezan la, mwen wè ke w se yon moun ki ap chèche tèt ou, ou poko kapab konekte vrèman pou konn kiyès ou ye. Ya, ya, vrèman. Ou tande m? Wi, vrèman. Ok, sa w ap fè avèk mètrès sa a ki prezante la? Bon, m pa konn anyen non. Ou konnen m senpleman rele epi pou bat kat la pou mwen epi w ap ban mwen enfòmasyon de sa. Ok. Mwen wè ke ou gon mètrès ki mache ansanm avèk ou. Ok? Jiska prezan tout sa w ap regle se li menm k ap fè yo, sof ke gen yon ti neglijans kèlke pa. Ya, kòman? Ou tande m? Wi, m ap tande w, kòman? E sa vin fè kesyon relasyon ou menm avèk fanm, sa pa ka, li pa ka mache kòrèk piske ou menm ou gon mètrès ki kanpe an kwa nan tout sa ke ou menm ou gen w ap fè. Ou tande m? Ya, ya, ya. Ou se yon moun pou men w lave, men w lave gon pakèt bagay ke ou menm ou ta sipoze reyisi, akoz ke mètrès la kanpe an kwa, ou on ti jan bloke. Dakò? Eseye chèche mete w an amoni ansanm avèk li, ou menm ou kapab debloke tèt ou. Ou gen yon kesyon? Men kisa pou m fè pou li pou m mete an amoni avè l? Premye sa w ap fè, w ap monte lanp mètrès la. Ok, w ap monte lanp li ki se yon anonsyasyon ke ou menm ou vle konekte ansanm avèk li. Otomatikman ke ou vin fè sa, kounye an la li menm, li pral avanse vit joun epi l ap di w ki pwochen etap ou pral gen pou fè. Men lanp lan, men kòman? Mwen pa konnen kòman lanp lan. W ap fè lanp lan yon jou madi. Ou pa konnen kisa ki rele lanp? M tande yo pale de li, men m pa konnen l. Ok. Abone avèk mwen sou YouTube. Nan YouTube la, ou gen yon videyo m ki eksplike an detay, ni sou paj sa tou, videyo a sou paj sa, ki eksplike an detay kijan pou yon moun fè lanp. Ale sou paj mwen an, w ap wè videyo kote moun fè lanp. Ah, men ou ka, m ka fè nenpòt lanp, men toutotan ou fè lanp lan, w ap debloke pi rapid. Se granmoun ou yo pa timoun, granmoun pa ret a granmoun, ok? Enben ok. Ok, pou kapab jwenn libète ke w ap chèche a, eseye fè sa, dakò? Ayibobo pou ou. Dakò, mèsi. Avoka, ou la? Fò prepare pou mwen, m pa ka moute nenpòt kòman. Ok. Byen mwen la. Ou mèt frape, m ap vin ede w frape yo. Ok. Bon, ou konnen kijan m ye deja, mwen se pase. Se pase. M konnen, m konnen, m konnen w pa prese. Mwen m sezi, m sezi jodi a m wè w la. Wi, e konsa, nou pase ba moun yo love la. Zore bèl, thank you chérie. Ay, ay, bobo Awochenago, kòman w ye, mètrès? M pa konnen poukisa ou chwazi monte avèk tout tristès ke ou menm ou genyen yo nan live lan. Tristès. N ap mande w yon ti jan pale pi rapid, pi cho, paske jodi a se jou yon gason lagè, yon gason kanson pè. So moun cho sa yo, yo pa, nan jou pa yo, yo pa frèt. Mwen jis rele pou ka gade yon bagay pou mwen sè. Ok. Èske ou gen yon kesyon konparativman avèk lè nou ke nou t ap pale de ogou talè a? Ou pa gen kesyon sou sa? Non. Ok. Kontinye pataje live la souple. Ok. Men kat paw la. Ou wè l? Ok. Kat paw la gon gason k ap mete dife. Ou tande m? Ok. Non, nou pa pale de espri. N ap pale de imen. Mete dife nan ki sans? Byen oubyen? Non, li pa yon byen. 80 pousan nan strès ou li depann de sa. Ou konprann? 80 pousan strès ou li depann de kat sa ou wè m rale pou ou a la. So w gen 2 chwa. Se swa ou menm ou jere sa, ou vide dlo, ou fè moun chita, oubyen ou chwazi kite sa prale jan l prale a. Se 2 granmoun k ap pale. Dakò. Ou vle montre w yon bagay? Wi, silteple. Ok? Jan moun yo di an kreyòl la, ou pa egare, pa vre? Wi, nou konprann. Èske w egare? Non. Ok, ou pa egare. So, ou gen yon lòt kesyon? Wi, se ke mwen gen yon, kòman m te ka di sa, yon pyè ke mwen te resevwa, men se ke mwen te vin deplase, mwen deplase avèk li, men sa pou paske m pa konnen, m vin pa konnen jan pou mwen sèvi jan pou mwen sèvi avèk li plis ke sa. Paske m santi sa yon ti jan kreye pwoblèm. Ok. Se pa pwoblèm sèlman l ap kreye. Sa se kòmansman, sa se kòmansman pwoblèm, li pral gen plis toujou. Premye sa ke ou pral gen pou fè, ou pral gen pou reyaktive pyè sa a, paske li vin rive yon kote li febli. Menm ou menm tou, ou santi w febli, li vin pòte w yon sòt de dekourajman. Ok? Sa ke ou menm ou pral gen fè pou fè pou pyè sa a, w ap mete l chita nan yon asyèt blan. W ap mete l chita nan yon asyèt blan, konsa. W ap mete l nan mitan li, w ap vide Florida sou li, epi w ap mete dife ladan l. W ap mete dife ladan l, kounye a la, lè kounye a li kòmanse frèt, pa fin kite l frèt nèt, lè ke li tyèd, w ap mete l nan men w, w ap fwote l epi w ap bale. Èske w konprann? Ok. Epi konsèy mwen pou ou, eseye pa kontinye neglije espri ki mache ansanm avèk ou. Ok? Souke kò w. M konnen yo anpil. Yo anpil. Lè w fè yon bagay pou youn, lòt la vle fòk ou te fè l pou li tou. Sa vin kreye plis konfizyon. Paske yo anpil. Paske yo anpil. Gen moun ki gen youn oubyen ki gen de, ou menm ou gen tout. Fò ta santi w gen anpil chans. Ok? Men, li vin yon ti jan kreye pwoblèm. Ou konprann wi, men sa vin kreye Ou bèl wi avoka. Anpil. Pwoblèm. Paske gen lè bagay m te anvi di, m te anvi di Yes. paske mwen gen yon, mwen te fè yon rèv pou sa fè bèl lontan, se ke Ok. gen yon moun ke moun ki te fè mwen pandan nan dòmi. N ap ba ou sèlman Wi, ou mèt pale de rèv la. Mwen pral pran, di Love mwen pral pran ou. Yon moun ke mwen wè yon mesye ki te vini, se te kòmsi, paske li vini epi l antre, men se kòmsi se kote l antre a, li ta vle parèt yon legliz, men li pa fin yon legliz. Men nan dòmi an, se ke li mete ajenou, epi li mete yon bagay nan dwèt mwen, li fè m sèmante pou m pa janm kite l. Donk, se ke m fin fè l nan dòmi an, paske lè m pran tan nan dòmi an, m pa santi, paske m ap poze tèt mwen kesyon, kisa m fè la, paske nan dòmi an, li fè m sèmante l pou m pa janm kite l nan dòmi an. Ok. Donk, maryaj la fèt nan dòmi, kounye an la, li depann de ou menm kounye a pou fè maryaj eklè a. Monchè, manman, a ou voye ba. Wi, ou kapab pale. Ban m di w, premyèman, w ap bezwen manman an. kòm gid ou. Ou bezwen gid, yon gid espirityèl. E gid sa se manman an. W ap pase an prive m, pase nan kontak li, make sure l abòne avè w paske m konnen li p ap fasil. Pou w kapab jwenn nimewo telefòn manman an pou l ede w. Dakò? Sa ke w bezwen fè. Non, li bezwen sa anpil. Gen kèk bagay li kòmanse fè, men li poko sa. Ok? Donk, pran nimewo a, 3 90 848 67 68. Ok? Ok. So, kontakte mwen an prive epi m ap kapab eksplike w kisa pou fè pou maryaj lan. Paske toutotan, avantaj moun gen lè ke w marye avèk espri, gen de bagay kòmsi, si moun espri a, li just la konsa, ou pa ba l enpòtans, ou gen dwa vini ou mande l yon bagay, se si l vle ba ou l. Men si espri sa li menm li konnen ke l marye avè w, li gen yon responsablite anvè ou menm, kèlkeswa sa w mande l la, l ap santi ke l nan obligasyon pou l ba ou l, paske lè sa w pase nan kad mennaj a madanm. Ok? Lè sa, demann sa ke w genyen, tankou nèg sa k ap fè grimas lan, an nou sere koze a. Ok? Awochèn avo pou ou. Pa gen pwoblèm fanmi. Ok, pou tout moun, 188 moun ki la nan live lan, si gen yon moun ki bezwen leson prive, nou fè leson yo an prive tou, si gen moun ki pa vle moun pale de kesyon pa yo anba live lan, nou kapab fè li an prive. Ok? Fè yon ti rete la, chère madame, gen yon lòt moun ki te la, mwen te pwomèt li ke m ap pran l avan. Ok. Zilove, mwen pa wè demann ou a. Wi. Avoka pale avèk li. Se kote w ap viv? M ap pran l nan wout. Pa gen pwoblèm. Kote w ap viv? Li genlè pa tande m nan. Ou tande nou, chère madame, Yvelore 134. Vodouyizan yo reveye n, lè a rive. Depi l Ou tande nou? Pa gen chita pyès. Ok, ou konnen live la son live 100 000 alè ke li ye. Li pa tande, Next. Yeah, m pa konnen sa k pase entènèt li. Wi, wi, m tande w. Oh, gade kilè l resi tande nou, lè m fin voye l ale a. Ok, moun ki vle fè leson prive yo, nou kapab kontakte m, gade nimewo a sou paj lan. N ap wè tout travay ke mwen fè yo tou sou paj la. Ok, se 3 86 848 67 68. Avoka, tout bagay anfòm? Trè byen. Bonswa Harold Jules, kòman ou ye? Byen wi, e ou menm? Ou te ka pi byen ke sa. Wi. Mwen menm mwen byen. On bagay m bezwen w gade mwen silvouplè. Ok. Ki dat de nesans ou? Lèzil? Dat de nesans ou? 8 fevriye 91. M ka wè men w silvouplè? Men goch ou. Avanse l pre kamera. Ok. Vodouyizan yo reveye n, lè a rive. Depi l fè lè sa, pa gen chita pyès. Ok. Kat la gen 3 kat ki parèt pou ou. Ok. Ok? Premyè kat la se harmonie. Harmonie ant ou menm avèk yon fanm. Ok. Ou bezwen sa pou avanse. Ok? Gen yon fanm ke espri w mennen sou chemen w, toutotan ke ou menm ou pa an harmonie avèk li, pou mete tèt ou avè l, gen yon avansman ke ou p ap gen. Èske ou konprann sa m di w la? Se pa yon espri non, yon moun. Se pa yon espri, yon moun. Sa vle di, yon moun yo te met sou chemen m. Ou sipoze an amoni avèk moun sa ou menm pou avanse paske etwal la se avè l ke l mache. Èske ou konprann? M konprann. Se sa nou rele an kreyòl manman fanm, manman fanm ou ye. Ou konnen kiyès trè byen. Paske kèlkeswa jan sa ye, kite tounen, kite tounen. Ou konprann? Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Ok, ou mèt pale. M rete 2 kat ankò. Kat sa se yon kat agranman ke li ye. Ok? Ok. Kat agranman, sa vle di ke w gon seri de moun ki nan antouraj ou se agranman. Jodi a yo avè w, demen si Dye vle yo vire kite w. Fè anpil atansyon avèk stil moun sa yo. Ok. Paske se tou nan antouraj ou a la yo menm yo ye. Twazyèm kat lan se sa. Se yon gèrye ogou ki kanpe ki pou batay pou ou. A chak bagay ki toujou pase li toujou la pou l batay pou ou. Donk ou menm l ap vrèman enpòtan se ke ou menm ou eseye mete w an amoni avèk espri sa. Ok. Si ou vle konnen ki ogou ke li ye, ogou pa w la rele ogou Balendjo. Wi, m konnen, sa vle di, m gen 2 alyans deja. M gen 2 alyans avè yo, men sèlman, m gon lòt bagay ki, on ti jan, m santi m pètibe avè l, men sèlman m te vle konnen on bagay plis. Ok. Men sa w ap fè. W ap pran nimewo manman an, w ap pase an prive paske e pa sèl ou ki genyen. W ap pase an prive, annapre l ap ba w plis. Men èske ou konprann sa m te di w deja yo? Bon, sa vle di, ke bagay yo on ti jan egzajere nan men m la. M konnen. Men e pa tout bagay nou ka pale anba live la. Non, sa vle di, m gen yon moun m t ansanm avè l Ayiti. M t ansanm avè l Ayiti, men kounye a, men ou konnen m vin pa Ayiti. Kounye a bagay yo on ti jan difisil, men m santi m ap mal viv akoz m ap mal viv. M oblije antann m a yon lòt moun kote m ye a, m pa konnen kòman sa ye. Lòt kote a ye, ou mèt vire kò w tounen kò w, premye sa m montre w la e la w ap rete. Moun ki te la avan. Paske lòt la pa byen viv avè w pase sa. Vodouyizan yo reveye n, lè a rive. Ou konprann? E lè w antre an koneksyon avèk lòt moun sa ki parèt nan kat ou a, mwen redi li ankò, lè w antre an koneksyon avèk moun sa nan kat ou a, se lè sa w ap debloke. Men si w ap fè moun nan malonèt, ou p ap pran apèl, ou p ap fè yon seri de bagay, w ap se santi w bloke. Se sa kat la di. Ou konprann? So mete w an amoni ansanm avèk li ou menm pou w kapab debloke. Paske enèji pa l la se li ki deblokaj pou ou. Se menm bagay la pou ou. Li menm se yon jimèl li ye. L anpil fòs mistik. Ou pa ka dekole konsa jan w panse a. Defann sa w ap defann nan men w pa ka dekole, ok? Ok fanmi, wa kontakte mwen si ou gen lòt kesyon. Ok, pran nimewo a. Ok, banm. A ou fè nago. Tann mwen, m ap pran yon kesyon. Ok, bon. Avoka, m ap pran yon moun la, m fè w pale avè li. M ap pran, m ap deplase yon moman pou m pran yon ti dlo pou m bwè, m ap fè w pale avèk yon moun. Zilove, m ap kite w pale avè l, kounye a m ap vini, m ap just pran yon. Pa gen pwoblèm non. Zilove ta sipoze rele m, mwen pa wè li. Li voye anpil kado anba live lan, men m te vle pran li. Se moun ki voye kado yo vrèman trè enpòtan. Ok, m ap lage minit la nan men w avoka. Lè a rive. Pa gen pwoblèm non. Depi l fè lè sa, pa gen chita pyès. Ok. Wi, wi, ouvè kamera, ouvè kamera cheri. Tèt chaje. Ouvè kamera cheri. Banm di w cheri, kote w te voye demand lan, peze la wap on kamera wap peze l, lè w fin peze kamera la, wap wè vizaj ou, wap gade anba wap wè make. Ou tande nou byen? Ou tande m byen pa vre? Ou tande m byen? Pwoblèm. Wi. Alo? Mezanmi map pale la. An ok, an mwen bon bezwen pale? Wi mwen tande w wi. M di kote w te voye kamera. Wi alo? Kote w te voye demand lan, wap wè kamera la. Wap peze, wap peze kamera la. Manmi, a manbo yo di yo bezwen pale. Sak pase? A manbo yo bezwen pale. Wi. Nou kapab toujou pale. Wi, avoka, moun nan pa gen kamera. Li pa vire kamera di lap li bezwen pale a manbo. Ok, la madam ou gen yon kesyon? Awochènago kòman w ye? Nou anba live lan la, mwen menm avèk avoka nou fè yon sèl la. Nou fè yon sèl. Depi ginen an ba ou twazyèm èy, ginen an ba ou je, nou tout se yon sèl. So pale avè m, pale avèk avoka se prèske menm bagay. Èske ou gen yon kesyon poukisa ou pa ka ba nou kamera pou nou kapab konekte ansanm avèk ou? Yo pa la, yo pa konn anyen nan TikTok lan. Ok. Ok. Pou leson prive yo, nou pran, kòman m di sa? Nou pran moun yo chak jou, men lè moun nan li menm li fè leson prive yo, nou fè video call avèk li sou WhatsApp. Ok? Awochènago, kòman w ye? Awochènago fanmi, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Ou gen yon kesyon? Yeah, m te jis rele pou m te ka, pou te ka gen yon bagay pou mwen. Ok. Nan ki mwa ou fèt? Ki dat de nesans ou? Novanm. Konbyen? 4 novanm. Ou pa gen ane? Kòman? Poukisa nou toujou pè di ane? Oh, 94. Vodouyizan yo reveye n, lè a rive. Depi l fè lè sa, pa gen chita pyès. Rasanble zanmi m yo, rasanble. Premyè kat ou a montre ke gen yon blokaj pa rapò avèk yon legba ki kanpe devan pòt la ki pa ba w pase. Ou wè li? Ya. Sa vle di w se yon stil moun la ki pral bezwen pou pi piti la fè yon 7 jou ap jete dlo chak maten. Kou solèy la pral leve, ou pral bezwen jete dlo epi pou mande legba pasaj paske se sèl espri pou kounye a la ki kanpe devan pòt la. Ou tande m? Dezyèmman, ou gon espri Danbala ki mache ansanm avè w, sa se dezyèm kat ou a. Li anviwone tout kò w, tout sa ke ou menm w ap fè, li pral depann de Danbala lè ke Legba fin ba w pase. Ok. Ou konprann? Yeah. Men tout difikilte, mwen wè ke son moun men w lave, ou pa vrèman kapab kenbe sa ke nou rele kòb la. Ou son moun men lave. Sa w ap fè, mwen konn bay resèt sa la deja. W ap pran yon Florida, w ap pran yon bò sitwon, epi w ap melanje li avèk sa ke nou rele ten an, sa ke nou konn fè manje a. W ap fwote yo ansanm, epi w ap fwote men w avèk li pandan lalin nan plèn, epi w ap fè demann ou avèk yon balèn vè. Vè se ki pwosperite, w ap fè demann avèk yon balèn vè. Ok? Paske razè, razè, tout bagay sa yo, m panse ke ou menm ou kapab jere yo mistikman. Nenpòt moun ka toujou razè, men se konnen kisa pou fè a, epi pa enkyete w de sa, paske sa yo se de bagay ki pase ke yo ye. Ou di, Ou gen yon lòt kesyon? Ou di Florida avèk ten? Florida, ten, sitwon. Dakò. Ok? Ok, mèsi. Yeah. Apre sa, lòt ti kesyon, bagay ti difikilte fizik, nou wè ke fizik la pa fin twò anfòm. Sa yo menm se kesyon doktè yo ye, se pa frap mistik yo ye. Èske ou konprann? Ok. Li se bon boulvès. Avoka w pale avè l? Li se bon boulvès, li se bon bagay k ap domine l. Monfrè, w pa reponn non. Ya. Ok. E pou boulvès ou an, jan manmi an di an, w ap kontakte manmi an, manmi an pral dekòtike l pou ou. Paske bagay sa vin fè w pa ka dòmi nan nwit, pa vre? Wi. M konn sa l ye deja, men ou konnen, pase nan kontak manmi pou manmi ede w. Ou pa ka di tout bagay, nou pa ka di tout bagay ke genyen yo la anba live la. Men sa ki pase, nou, misye pa anfòm. Non, li pa byen. Menm fizikman, li vin pòte l kòmsi prèske defwa tankou se yon souf kout li pote. Sa yo se ti bagay doktè ke yo ye. Ok. Ou gen yon lòt kesyon? Non. Ok. Ayibobo pou ou, ou kapab pran nimewo a epi nou kapab pale an prive. Dakò? Ok, mèsi. Ayibobo. Gen yon moun ke m te vle pran la, men se domaj mwen pa. Wi, yon moun ki rele Zay, Zay Love or Zilove, I don't know. Mwen pa wè li. Ok, n ap pran yon fi. Li 9 è 22. M gentan sou wout ale a la wi, avoka. Avoka, ou kapab pale avèk moun sa. Yo pa pataje, yo pa like. Yo pa like, yo pa like, y ap dòmi. Mezanmi, tape ekran nou pou manmi ka ban nou sekou san nou 10 minit an plis. Se yo ka ouvè kamera pou nou, silvouplè. Mwen, m ap eseye fè sa. M ap toujou di nou sa, antre parantèz, lè yon moun ou razè oubyen kèlkeswa pwoblèm ke ou genyen an, ou pa sou kont tèt ou, ou sou kont espri. Donk, toujou fè espri yo konfyans epi nou menm rete tann. Paske depi nou lage konfyans nou nan lwa nou, nou kwè nan lwa nou, tout bagay se yon bagay pasaje ke li ye, kèlkeswa tristès la. Ok? La madam, kòman w ye? Nou la n ap fè efò. Fon ti avanse pre kamera pou mwen. Ok. M wè ou gon kouwòn sou tèt ou. Ou tande m? M tande w wi, m tande w wi. Ou gon kouwòn sou tèt ou ki ekri fòs ladan l. Ou son moun ki gon pakèt fòs mistik. Men dèfwa ou just yon ti jan ekate, ou devye de wout la. E se sa k fè tout frekansite sa. Si w te konn kiyès ou ye, frekansite sa pa t ap fèt. Èske w konprann sa m ap di? M konprann. Men gon bagay ki nan men w la, m wè bagay lan pa fin pou ou nèt. Wi. Èske w vle l pou ou? Se de granmoun k ap pale. Èske w vle bagay la vin pou ou? Wi. Pou l vin pou ou, èske w ap tiye l oubyen èske w ap just separe? M p ap tiye, separe. Ayibobo. Ok. Si w t ap tiye m t ap di w achte yon bouji nwa, men kòm se separe w ap separe, w ap achte yon bouji jòn, pou ou menm ou kapab fè sa ke nou rele yon trayizon. Paske w se fanm menm jan a tout fanm, pa vre? Wi. Men gon bese leve tou an tèm de aktivite w. Jodi a ou bon, demen si Dye vle w toumante. Jodi a ou bon, demen si Dye vle w toumante. Men si w te jwenn yon moun ki pou mete tèt li ansanm avè w konsa, nou t ap gade nan menm direksyon, w t ap fè anpil pwogrè. Paske m wè w gen mind biznis. Yes. Ou gen lespri biznis avè w. Ou pale wi. Ok? So, granmoun ou ye ou pa timoun piti. Ou pa ka ap jwe. Non. E se laj k ap monte. Sa pou fè a e kounye a pou fè l. Ok. Se lè w voye je w wè yon fanm k ap pase fanm sa byen, ou di kèt m ta renmen byen menm jan avèk fanm sa. Yes. Men gade w nan miwa w pa manke anyen. Sof ke w bezwen antre nan mistik la pou fè yon etap sòti la pou w al la. E pou w fè l la ou oblije pase sou yon moun. E m wè moun sa k anfas ou a la l domine w anpil. Pase sou li. Tout sa k domine w pou fè pwogrè pase sou li. Yes. Ok? Mete fanm nan fanm ou, ok? Wi. Dakò. Ou gen yon kesyon? E, kòman m te ka fè sa? Prive w? Prive m. Nòmalman ou se yon moun la ki ta sipoze antre pi fon nan mistik la. Paske gen kèk bagay ke ou menm w ap voye kòb pou yo fè pou ou, m wè w ka fè yo pou kont ou. Ok. Nimewo. Tèt la mwen bezwen lave. 386 848 67 68. 386 40. Wi, 848. 386 848 67 68. Nimewo m sou paj lan tou. Ou pral gade nan videyo m yo w ap wè nimewo a tou. Enben ok, dakò, mèsi. Ok. Tèt ou ap bezwen lave, dakò? Dakò, dakò. Mami. Mami genlè tou poze la. Mami ou la? Mami sou poze. N ap pran yon lòt moun. Mami. Ou vle m voye l ale? Wi, wi, wi. Wi, pa gen pwoblèm non. Ok. Moun sa pou ou wi. M pral la pou m fè kòlè la. M pral la pou m fè kòlè la toujou. Ale, ou tèlman fè kè m kontan la, ou kwè m nan moun ankò? Ou konnen nou fè sa nou ka fè. Non, ou kwape madanm nan tout bòdèl. Mwen m t ap dekòtike tout bagay. Ya. Mon chèf monte la. Bonswa. Sa fèt la zanmi? Kòman ou ye? La avoka, poze la. Fè konsa pou mwen silvouplè. Depi ou pa gen lanmou, m pa pale. Depi l pa gen nan men l la, nou voye l ale. Konsa m di w fè, konsa. Pi ba, pi ba. Desann li pi ba, desann li pi ba. Avanse devan kamera. Twò kole monchè. Fè konsa, ou pa wè, ou twò prè. Pi ba, pi ba, desann li pi ba. Ok, ou pa wè dwèt mwen? Ou pa wè dwèt mwen yo la? Se dwèt ou konsa nou pale. Fò nou wè l. Ok, ban m wè l. Desann li. Misye ap betize avoka. Ebyen men sa w fè baz. Non non men sa w fè, men sa w fè. Abòne avèk manman, epi manman ap ba w nimewo telefòn li, rele l epi manman ap di w egzakteman. M ap di misye yon ti bagay tou piti epi m ap kite l poze yon kesyon. Rad sa ke w genyen an, ou fèt avè l. Men o fil dèzane, ou vin pèdi l paske w bliye kiyès ou ye. Ou se yon jeneral. Ok? M konprann. Sa n ap rele franmasonri, sa n ap rele sesi sela, bagay sa yo, ou gentan konprann tout sa pou fè ladan. E vre, se paske tankou, ou konnen m pa tèlman leve nan sa tou, ou konprann? Ou pa bezwen leve ladan, yo vin jwenn ou deja. Si yo vin jwenn ou, sèlman sa ou gen pou fè se pratik. Oh! Kote bag nan kò a? M pa gen non, m pa gen non, paske m toujou panse ak sa, but m pa janm gen vre non. Non sèlman panse a sa, epi fanm nan vin kouche avè w nan dòmi, li mande w ba li. Kisa w ap tann? Yeah, sa e pa manti vre non. Fanm nan ap fè w sal kò tout tan, kisa w ap tann? Non men m ka di, m ka di, m ka di frè yon pawòl. Ou mèt mete nan bòl li, pase mwen filtre kote m la m ka prele dantò pou m fè bak. Non, w t ap gen rezon. E, zanmi m, enèji tè yo vrèman enpòtan pou ou. Ou gen yo deja, w ap chache yo ankò. Poukisa w pral bay moun nan kòb la pou l manje lajan? Li gen yo deja. Li gen yo deja. Mèt wi. Poukisa w pral bay moun sa kòb sa pou l manje lajan l lan? Yeah, sa w di a pa manti. Non, mèt wi, se pa, e pa, menm si sa m di a pa manti. Ou mèt ri. Non, m te plis M on aksidan la, wi. M on aksidan la. E vre? M on aksidan la. Pran anpil prekosyon nan jou k ap vini yo. Ou sipoze mete pwoteksyon sou ou, dakò? Non, paske m kwè m te fè youn deja, but. Non, e pa de sa ou te fè a m ap pale. Gen youn k ap rive sou ou la. Sa w te fè a, sa e kesyon fanm k ap voye w al fè ti bagay sa yo. M ap pale w de yon lòt ki pral vini. E ou te santi lòt la pa t senp, paske ou pa wè kote bagay sa soti. Yeah, se sa, e pa mwen. Gon lòt ankò k ap vini, kòkòt. Ok, ou gon lòt k ap vini. Ou bezwen yon pwoteksyon anraje sou ou la. Paske m te fè yon rèv, e sa m te plis bezwen konkou pou m ka, yon ti limyè. Paske pandan m ap dòmi, epi tou kounye la mwen wè yon koulèv, konkou li, m fè a goch, li kouri dèyè m. M fè a dwat, li kouri dèyè m toujou. Apre sa kounye la, li vin kanpe, li kanpe tou. Apre sa kounye la m wè l vole pou l vin tache nan pye m. Ok. Ou konnen sa se atak la ki rive sou ou. Ok? Se atak la ki rive sou ou. Li tache nan pye w la, kèlkeswa frap ke ou pral pran nan sa mwen wè ki pral vini pou ou an la, ke ou ka evite byen sur. Nou pa Bondye lavi a sèt, men gen kèk konesans mistik yon moun kapab fè pou evite yon malè ki pral rive. Ok? So, fason ke kote ou wè koulèv la frape a, li menm se la espedisyon an ap vini e se nan pye w ou pral frape. Mwen ta sipoze di w li. Ou ta sipoze peye m kòb mwen menm pou m pale pou ou. M ta sipoze just di w mwen danje. Men mwen menm, se pa kòb la sèlman ki enpòtan pou mwen, men se devye sa k ap pral fèt la. Ou tande sa m di w non? Wi, m tande. Pou devye l, w ap bezwen mete yon pwoteksyon sou ou nan jou k ap vini yo la. Lè l rive devan w, tankou jan l pase tankou yon lonbraj lan, sa k te pase tankou yon lonbraj lan, li p ap fèt menm jan ankò. Oh, ok, ok. Ok? Yes, m So ou rele la, ou rele la, se pa lanmò non, men ou konnen. Nou gen de men de pye, nou pa ka viv byen, si nou manke yon pye. Sa k pase? Yes, sa w di a e pa manti. Ok, fè anpil atansyon. Ok, wi, m ap rele w tou. Mèsi anpil. Aktyèlman la, Avoka, yon dènye bagay. Ki sant ou pran pou w ka desann? Ki sant, ki sant bagay, ki sant fason ou pran la? On Dior. Bon, ok. Mèt si toujou pase. Lè mèt si pase, li just pran sa. Ou te met pafen? Yes, m te mete. Pafen sa w te mete menm? Yes. Bon, ok. Ay di manman an pase. Ay bobo frè. Mèsi anpil, wi. Mèsi. Ay bobo. Ann evite, ann evite. Si nou pa wè, nou tou pa wè, men depi nou wè, se evite, ok? Ok. Li sot sou gwo bitasyon tou, wi, avoka. Non, manmi, fòk li pase an devan, wi. Seye. Fòk li, Ya, misye sot sou gwo bitasyon. Non, e li menm ki konnen. E li menm ki konnen. Kon di moun yo, se si l vle. Se si l vle, si l vle, li kapab pase epi li menm pou l konnen pwoteksyon an, kijan sa ye, pou l mete l sou li nan jou k ap vini la yo. Paske sa k pral fèt la la, e pa ti bagay piti. Ok? Bon, moun ki mande pri leson yo, leson yo, pri yo pa bay an piblik konsa. Moun nan ap kontakte mwen sou nimewo m epi mwen menm m ap schedule ansanm avèk li. Si gen yon espas ki vid nan semèn sa oubyen semèn k ap vini an, pou leson yo, m ap fè moun nan konnen kilè mwen kapab schedule ansanm avèk li. Ok? Avoka, li gentan 33 la, ou konnen. Sou de pati. M sou pati la. Avoka, ban m ba w moun tande. Moun sa yo fò nou fò mwen abone avèk avoka tou, paske li gen live pa l tou, live li yo bon live moun serye, moun santi bon. Mwen menm lè m pa monte, li menm li konn monte, ok? Se yon gran chèf ki la. Manmi, ou pa janm kòmsi pran ti poz menm? Kòman? Ou pa janm pran ti poz menm? Non, m pa travay jou dimanch. Jou dimanch m pa travay. Men apre sa, chak jou, li konn byen ta, moun yo pa vrèman bay brek ditou. Men semèn sa, gon ti, m on ti jan kalme, m pran ti tan pou mwen. Men apre sa, se. Talè, manmi. Se ou pa gen kamera. Ki kote w ap viv? Ou pa gen kamera, Natouchi? M wè l pa ka vire non. Ayiti, m ap viv. Poko, poko voye, poko voye l ale. Se, ban m di w, ou gen pou al Mon Kamèl, tande. E ou fè rèv la deja, li rele w plizyè fwa. A di l anyen. Kay Dantò, Dantò, Sodo. Pa konn sa k pase, di l pou moute. Ou konnen kounye a jan peyi an ye la, nou poko ka ale. Pandan w poko ka ale a, monte, monte lanmou. Kòman pou m monte lanmou? M gen eksplikasyon sa sou paj mwen an wi. Mwen gen an detay fason ke moun fè lanp lan. Ou kapab ale gade sou paj sa ke mwen live lan la. Li gen yon pakèt eksplikasyon ki vrèman trè enteresan ladan. Ok? Lanp ou di m monte a, se yon lanp metrès Dantò? Wi, men mwen ta. Afriken, souple ede m ap fè manman pou. Konseye w fè l yon fason pou ke se tout espri an, pa fè l kòmsi espesyalman pou fè 3 zè. Mami, ou yon Afriken. M pa ka rele Zinlove, m pa konnen. Donk, sou paj lan, m ap gad, m ap fè yon lanp kòmsi se. Afriken? Yeah, yon Afriken, ou rele l? Wi, w ap fè l, w ap rasanble tout espri w. Lè ou fè lanp lan, w ap fè l avèk lwil dou, w ap mete 3 mèch ladan l, youn sou bitasyon bò manman w, youn sou bitasyon bò papa w, youn sou bitasyon pa w. Ok, w ap monte lanp lan, w ap fè li yon jou lendi. Sa fè m di lendi, lendi se jou ki frèt, se jou rasanbleman, se jou marasa, se jou lèmò, w ap rasanble yo tout, se jou lendi pou rasanble. Ok, w ap fè lanp lan, epi lè w ap depoze lanp lan, men lanp lan, epi w ap mete yon gode dlo bò kote lanp lan pou tout vini. Bon, si w gen kafe menm, w ap fè yon tas kafe dous, yon tas kafe anmè, w ap depoze bò kote lanp lan. Pou tout kapab patisipe. Ok. Men m panse w t ap tire de kat pou mwen wi. Pwoblèm nan la se ke nou bezwen, nou toujou bezwen koneksyon avèk moun yo. Pa pwoblèm, m pa gen pwoblèm non. M fè tout sa k nan pouvwa m la wi, m peze kamera a, yo di m. Non, ou pa gen ase abòne. E sa fè m te ba w pri mondyal lan, m di w men. Pandan madam nan ap pale a, men kat li a wi. Pwoblèm. Ou wè pwoblèm nan? Ou wè pwoblèm nan? Premyèman, gon arestasyon k parèt nan kat li a, dezyèmman, gon kesyon de kout kouto la. Sa ke nou rele kout pik la. Nou wè gon moun ki ap arete la epi gen yon moun ki ap resevwa kout kouto. Sa se kat ou a. Ou pa gen kat ki pote bon nouvèl ditou. Ou chaje ènmi. Ou chaje ènmi. Sa m ka konseye w rete nan ou menm. Rete nan ou menm epi fè lanp lwa yo, nan lanp lan ou pral mande lespri yo tout sa ke ou menm w ap bezwen yo. Tout konplo ki ap fèt yo sa se biznis pa yo. Paske w pa tchwe moun, ou pa vòlè afè yo. Dakò? Anfèt, m pa anbete moun, mwen rete nan kwen m. Okontrè, Se sa mwen di. Dènyèman, mwen t ap ranje, m t ap fè yon konstriksyon. Nan maten, m leve, nan dimanch maten, pandan m t ap prepare kay la pou m te lwe l a yon moun, mwen jwenn yon mouchwa, yon mouchwa nwa a yon mouchwa blan anba pye zanmann lakay mwen a yon kote. Ou tande avoka, ou tande mouchwa nwa avoka. Yon mouchwa nwa, yon mouchwa. Gade yon etwal o, ki pote lanmò a, etwal la file, yo di se lanmò. Gade yon etwal o, ki pote lanmò a, lale. Manmi, e san rezon m voye l fè lanp lan? Ou wè bèt la kouche? Èske ou pa wè bèt la kouche avoka? Ou wè lanmò atè a? Mwen wè li. Ap gen prizon nan bagay la. Gon gwo dosye la. Epi, ou konn sa, ou konn ki sèvis pou rann mwen? Ou rann tèt ou, paske m pap vin menm kot avè w. Diskisyon k pral pete an, pa al separe. Si w te la fè nenpòt ou kouche. Y ap fè l vini kòmsi se yo k ap fè diskisyon epi li menm pou l vini, sa k ap fèt la pou l tou rive sou li. Ou pa ka pitit sòt w ap byen pase konsa. Ou gentan nan fè libète. Nou pa ba w detay, ou vle jis detay abòne avèk nou. Ou s on fanm djanm, ou s on fanm djanm men nenpòt ti bagay domine w. Mwen menm abòne a manbo a tout kote depi sou Facebook, YouTube, tout kote depi lontan. Ok, ou s on fanm djanm mwen di w men nenpòt ti bagay domine w. Nenpòt ti bagay domine w. E vi sa w ap viv la la se pa vi sa w menm ou te janm swete pou tèt ou. Ah non, pa ditou, pa ditou. W ap sòti ladan l, ok, w ap sòti ladan l. Wi, m santi. Dakò? W ap sòti ladan l, fè lanp ou, epi mwen, mwen la pou m gide w, ekri mwen pou etap yo, epi m ap gide w pou m di w kisa pou fè. Dakò? Paske sa mwen parèt nan kat ou a, m pa vle rive sou. Mwen, m byen kontan m te mande kat lan, paske, franchman, m te ka pran nan pyèj, paske moun yo te gen, moun gen dwa ap batay, m pa kite yo. Non, sa pa biznis pa w. Sa y ap fè a pa biznis pa w. Ok? Pòte w byen, pwoteje tèt ou, dakò? Avoka, lè live la gen gou, gen gou santi, gen gou poul la, mwen menm m ale, wi mwen menm. Se sa m wè la, m wè e lè l dous la, e lè sa w vle. Ok, ou vle nou fè yon 20 minit, nou ta fèmen a 10 è. Gade mwen. Ou vle fè sa? Si w vle fè sa, n ap pale moun yo bò. Wi, n ap fèmen a 10 è. Men, n ap ba yo 20 minit paske m santi gen anpil moun anba live lan ki gen pwoblèm. Jodi an la, e lanmò sèlman, wi, w ap epanye yon moun. Wi. Yo bout travay konsa. E pa w ap voye dezyèm moun nan ale. Wi, m ap voye l ale kounye. M ap fè l pou ou. E moun ki fèk moute a, ou ka fè Awuchenago, Awuchenago, wi, kòman w pwononse silvouplè? Ou gen kamera, fanmi? Wi. Vire l sou ou. Oh my God. Non, ça veut pas. Ou te ouvri l talè an? Ouais. Ok, fè menm jan an. Ouais, sa tounen la menm jan. Non, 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 ban m di w, pandan l konsa, w ap wè kote de ti ba, kote pou vire l. Moun nan rete 10 segond, anvan nou voye l ale. Ou mèt tou mete yon lòt anlè paske li pa konn bon. Branche manbo janbe malè, ou gen pèsekisyon, ou bezwen konn sa k ap pase nan vi w, vin anba live la. Se la w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou vodou. Manbo janbe malè la pou pale de vodou e pou Kiyès n ap pran la a, avoka? Pou ou. Vin anrichi konesans ou. Pran moun, pran moun ki fè w plezi. Mwen gen yon moun la ki ap fè koze anba live lan men m pa wè apèl li. I don't know what happened. Se sa m fè, si m gen nimewo telefòn ou pou m rele w. Paske li genlè, gen moun ki renmen pèsonèl. Ou konprann? Yeah. Ok, nou pran yon lòt moun ankò, li pa monte, li lè entènèt la fè koze. Gen youn la, wi. Ok, ou kapab pale avè l aprè. Ay bobo. Ki kote w ap viv cheri? Silvouplè. USA. Ok. Ou fè demand avèk Stéphane deja? Paske pandan w monte a la, ou monte avèk tout pwoblèm ou ba nou. Li monte avè l ya. Non, poko. Ou poko janm fè demande? Sèlman m te dòmi m wè yon moun di mwen. M poko fè demand, m te dòmi m wè yon moun di mwen. Li gon manje l te bay. Li gon manje l te bay. M te dòmi m wè son moun ki di mwen ann ale an Safolè epi m wè se nan yon lanmè m t ap benyen epi m wè yon dam nwa bò kote m. Branche manbo janbe malè, ou gen pèsekisyon, ou bezwen konn sa k ap pase nan vi w, Ou gon manje w te bay. Se la w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou vodou. Manbo janbe malè la pou pale de vodou e pou Ou pa mande m si se vre, ou konnen w te fè l. Ou konnen w te fè l, ou pa mande m si se vre. Men l pa ateri. Ok. Sa w te fè a pa ateri. Vodouyizan yo reveye n, lè a rive. Ou konprann? Lè w ap bay yon moun fè yon bagay pou ou, oubyen avè w, fòk ou, ou pa janm konn kè moun, men fòk ou plizoumwen konnen moun ke w ap mande èd mistik la. Paske w pa jwenn okenn solisyon, e ou te menm anvi bay vag, ou vire legliz. Paske w pa wè anyen ki fèt. Wi. Ou pral gen pou refè sa ki fèt la. Ok. Ou konprann? E kesyon charite la tou, ou pral kòmanse fokis sou charite, ou pral oblije kòmanse fè moun kado, fè yon seri de charite pou ede lòt moun ki nan bezwen. Paske mwen wè se manje a ki pou byen fèt, apre sa pou charite la, ou menm pou kapab debloke. Ou te konn fè ti bwas byen pwòp, kounye a la, pa gen lavi jan l ta sipoze fèt la. Kounye a toujou gen yon trakase tèt, lè ou menm pou kole de mòso ansanm pou fè yon seri de bagay. Ok. Men se ou k manman, se ou k papa, nan yon sans kòmsi yon moun ka toujou ede w wi, men bon èd sensè pou jwenn nan ou pa jwenn li. Ya, e vre. Si manbo janbe malè ap ba w manti fòk ou di manbo janbe malè ou manti. Tout se verite. Ok, se ou ki manman, se ou ki papa, bon èd ou ta sipoze jwenn ou pa jwenn li. So, eseye fokis sou charit la avèk kesyon manje a, manje bitasyon an. Fè yon konbit pou ou menm pou kapab debloke tèt ou. Paske espri grangou pa pwoteje moun. Espri grangou pa debloke moun. Ok bèl madam. Ok, ya. Mwen fè sa. Gade yon kat mwen. Ok. Ya, manman. M pale de manje a deja men sa bon. Wi, m ap fè sa. M gen pou m fè, m ap fè. Ou wè sa yo bezwen an? Wi, manje. Ou wè kabrit la? Ti kabrit li ye. Padon? Depi w wè kabrit la koulè kaki e blan konsa, se kabrit ogou li ye. Kabrit parenn li ye. Sa yo rele espès la parenn oubyen gen moun ki rele l mouche kid. Eseye fè sa, dakò? Ok. Apre sa, manman Sentàn, achte kòd li a pou mare rèw. Paske bagay yo anpil nan men. Ok, dam nan tèlman gen pwoblèm. M wè balèn nan ki vini, balèn nan, balèn nan rete pou kòl li rete. Ya, men dezyèm kat li, ou wè, dezolasyon, wè. Dezolasyon ki vini an kontraryete. Men kat, men li, yon pye bwa k pa gen fèy, wè. M pa vle m pa vle la, m pa ka dòmi aswè la, m pa vle. Mami. Madam nan, madam. Wi. L ap pede fè kòlè avoka. Fò moun gen fè kòlè. Fò moun ap fè kòlè. Wi, avoka, ou mèt pale avè l, wi. Madam ou la? M la, wi. Ok, m gon balèn ki limen la, yon balèn wouj ki nan vè, pandan m ap gade balèn nan, balèn nan etèn boo. Sa vle di sa? Sa vle di ke si w pa bay manje sa, w ap toujou rete nan toumant ke w ye, nan pwoblèm ke w ye. Ya, m ap fè sa. Ou pa kite rive w 2021, pa vre? M pa tande non. Ou pa kite pase w 2021. Wi. Bon, pou sa nou pa repete, m konnen l deja. M pa sonje si sa li non. Kote kote w t ap kote w t ap kote w t ap wi pou pale avè nou. Ou mache twòp bèl madam. 2021 kote w t ap pran imilyasyon nan men moun, ou t ap pran desepsyon, kalamite, pwoblèm. Ba men sou tèt la. Si m frape w fò, di m frape w fò. Wi, wi. Ah bon, ok. Sa vle di ke bagay yo yon ti jan miyò, men l pa fin ok. Sa vle di fè manje a. Ya m ap fè sa. Ou konnen nan moman Ayiti pa bon, so ou konnen moun ap voye fè pou mwen. Ok. Manmi ou te tèmine avèl ou pa ka fè w ap voye fè. Ou pa ka fè w ap voye fè. Wi, m ap voye fè sa. Yeah. Wi, Trè enpòtan, ok? Wi, ok, dakò. Mèsi anpil. Pòte w byen. Si ou gen plis kesyon oubyen ou vle fè leson an prive, w a kontakte. Ok, dakò. Mèsi anpil. Ayibobo. Manmi, Doggy di li la, nou pa wè anyen pou li. Kiyès moun? Doggy Wolf. Doggy. Kòman moun nan rele? Doggy. Doggy, si w pa voye demand, manmi p ap ka jwenn pwoblèm. M pa wè l non. Ba. M pa wè l. Ok, so moun sa li ap fè bon koz nan ba live lan la, m ap paske depi moun yo like, yo voye kado, mwen renmn yo, mwen trè enpòtan, yo trè enpòtan nan live lan pou mwen. Tout moun enpòtan, men moun ki voye kado yo, moun ki like yo, moun ki pataje yo, n ap wè ke yo pase. Manmi, Princess te bon anpil kado tou wi, Princess e Michelle. Wi, mwen pa wè apèl yo, mwen pa wè apèl yo, m pa konn sa k pase. Awochenago kòman w ye? Ebyen. Ou byen? Wi, depi nou pa malad. Vodouyizan yo reveye n, lè a rive. Depi l fè lè sa, pa gen chita pyès. Rasanble zanmi m yo, rasanble. Ou pa wè mwen? Pa fè l non. Manmi di li pa wè w monte byen. Pa gen dwa Li wè w gen pwoblèm relasyon. Manmi di li wè w gen pwoblèm relasyon. Wi. Bon, se verite. M oblije ri. Ok. Ebyen, pou kapab fè sa, w ap kontakte. Wi, pou kapab fè sa, w ap kontakte manmi, paske bagay sa ba w tèlman pwoblèm. Dè pafwa ou konn anvi tiye tèt ou. M kòmanse bon kounye a. O kòmansman vre, men bon kounye a m pa. E vin geri. Ou poko fin bon, w ap chèche nouvèl moun nan. Depi w ap chèche nouvèl moun nan, ou poko geri. Depi w bezwen konn sa l ap regle, ou poko geri. E bon, ou konnen, e pa toudenkou bagay yo ap fin ale konsa vrèman. Se au fur et à mesure. Men ban m di w yon ti bagay. Ou te gen yon ide mal nan tèt ou lè sa fèk pase. Wi. Kounye a la, ide a yon ti jan ekate lespri w. Wi, m pa panse a sa ditou ankò. Paske w te di gen de derespektan yon moun fè avè w, m ap fè l konnen fanm ki soti tèl kote m ye. Men apre sa, ou moun nan sipoze. Wi, egzakteman. Ok. Men èske se paske li te yon èd pou ou? Bon, li te yon èd pou mwen, se vre, men jan ke bagay la vin pase a, mwen pa gen le ka kòmsi pou yon seri de bagay. Sa k fè m vin ba tout bagay vag. M kite l, m lèse l koule. M di lanati a fè travay li. Ok. Sa ki pou ou a, y ap mennen l ba ou, ok? Egzakteman. Ok. Lòt kesyon ankò, nou wè ki yon ti jan prezante la. Ou reprezante konsa. Ou wè li? Wi, mwen wè li. Lè yon moun toutouni, sa vle di sa pou l ta posede yo, sesi, sela, se lòt bò, li pa ko posede yo. Nou pa di li pa posede non, li pa ko posede yo. Ok. Ok? So, ou pral bezwen double travay di, epi fè ginen yo konfyans, menm avanse vin jwenn yo. Ok? Èske w te regle bagay ou te gen pou te fè pou Èzili Freda? Non, m poko fè sa non. Gon pwason tou dwe wi. Wi. Ou dwe pwason. Depi w pa fè l, ou pa fè sa w gen pou fè pou Mètrès Èzili Freda, kesyon renmen, kesyon lanmou sa w genyen, w ap still genyen l, moun ap still pase w nan jwèt. Ok. Men èske tankou èske mwen ka fè l isit la, paske m te di se lè mwen ale Ayiti m ap fè li, èske m ka fè l kote m ye? Mwen toujou di nou sa, espri tout kote nou ye, espri yo la. Ou kapab fè l, ou siyale envitasyon bò manman w, siyale envitasyon bò papa w, epi di yo, Mètrès Èzili Freda, men sa m depoze la pou ou manman. Espri a ap konprann li. Ok. Espri a ap konprann li. Ok? Men tan. Men avoka pale avè w wi. Wi, m ap koute l wi. An palan, èske règ ou vini nòmal? Non. Ok. Vwala. Pa pwoblèm. Men sa w fè, abòne avèk manman, manman ap di w sa k fè sa, sa k pase. Se kòt ki gen pwoblèm. Se di l moute byen. Li gon mòd li rete konsa avoka li. Ou gen pèsekisyon, ou bezwen konn sa k ap pase nan vi w, vin anba live la. Se la w ap jwenn tout bon Lavi pote chay yo bay Jezi wi. Manbo janbe malè la pou pale de vodou e pou enstwi w Ebyen ok manbo. bon pou ou. Ebyen dakò, banm pran, m ap banm nimewo paw la epi kounye apre sa m ap kontakte w. Men se ki kote ou ye? Nimewo a sou paj mwen, mwen menm mwen Orlando Florida. Nou gen yon moun ki pran paj mwen ki rele Manbo Nana oubyen Manbo Soulaje, li ba yon nimewo Ayiti. Pou tout 168 moun la ki ap gade kounye a la, mwen pa gen pyès nimewo Ayiti. Si yon nimewo Ayiti, ekri nou sou WhatsApp, mande nou lajan oubyen kèlkeswa sa l mande nou an, se pa mwen paske m gen yon sèl nimewo, ki se 386 848 67 68. 386 848 67 68. Ok. Ebyen dakò, m ap kontakte ou, m ap ekri ou epi m ap fè w konnen ki. Dakò, mèsi wi. Non, non. Men pral 10 è wi. Nou rete 5 minit wi, n ap ba yon moun 5 minit. Ann bay yon gason l sot. Pa pwoblèm. Men ou genlè jodi a la ou genlè renmen gason yo. Dèfwa yo plenyen e fanm sèlman. Bonswa. Bonswa fanmi kòman ou ye? Mwen anfòm wi. Kòman nou ye? Gran nèg k ap trip, k ap boule lajan. Tèt chaje. Poukisa w ap gaspiye kòb konsa? M pa gaspiye kòb. Poukisa w ap gaspiye kòb konsa? Vodouyizan yo reveye n, lè a rive. Depi l fè lè sa, pa gen M pa konnen, men ede m. Si w wè m gaspiye, ede m. Ou pa gaspiye kòb. Ede m. Byen petèt m gaspiye, m pa rann kont sa. Moun sa k ap rele m nan mwen la. Rasanble fanmi m yo, rasanble. Ann fon ti pale vodou manbo janbe malè nan kay la. Alo? M la. Nou la, nou pa. Lè ou gen yon bagay pou regle, ou sipoze fokis sou sa ou menm ou gen pou regle a. Kòb la pa sipoze fè lòt chemen ke sa. Si yon moun gen yon pwoblèm, ou kapab mete moun nan pou lòt mwa oubyen yon lòt bagay. Se nan sans sa mwen di w gon jesyon kòb ou ke ou menm ou pa regle. Lè nou di gaspiye kòb, se pa ou bwè kleren avè l oubyen al nan klèb. Men kòb ou pa fokis pou yon bidjè. Ok. Ou konprann sa m di la? M konprann. Ok. So gen plis bagay ke ou menm ou kapab fè ak kòb ou ki ap parèt pi avni pou ou. Ok. Dakò? Sa se premye bagay ki parèt. Avoka ou mèt pale avè l. Misye se yon moun ki vrèman, vrèman boulvèse. Moun nan rele m li fè m tande vwa moun nan. Echo, bon nou pral desann tou. Princess, talè avan m pale avè w. Princess, abòne avè m epi kite nimewo telefòn ou pou mwen, lè m desann m ap fè manmi bon paske ou te bay anpil kado. Vodouyizan yo reveye n, lè a rive. M ap fè manmi bon an prive, dakò? Pa gen chita pyès. Non, mon frè, frè la, se yon frè, m ta, kòman w di an? Non, ou mèt pale, m ap tande w. Wi, frè lan se yon frè k ap chache, men l ap chache a l poko janm jwenn yon bon gid espirityèl vrèman. Kòm se yon moun ki kapab ba l yon direksyon, yeah, direksyon ke l ap chache a. Ou tande m mon frè? Wi, m tande w. Ou pa reponn non. Wi, m tande w. Men kòman, kòman m kapab jere sa menm? Ou kapab jere sa, w ap abòne avèk metrès lan, epi ou prale gade videyo li, w ap wè kote m mete nimewo telefòn li, w ap prive l epi l ap ede w. Ah ok, men. Si pa sa, si pa sa, y ap ba w twòp resèt e youn p ap mache pou ou. Fò w fokis yon kote. Fò w gon kote ou stab. Kote pou m stab. Yes. Ou kapab gide tèt ou. Ah ok. Paske gen bon enèji ki mache ansanm avèk ou pou l ale. Se la w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou vodou. Manbo janbe malè la pou pale de vodou e pou enstwi w de sa k ap bon pou ou. Vin anrichi konesans ou. Mèsi Avoka. Yes, manmi. Ou gen de moun, ou gen de moun ki ta fè sa pou ou. M vin pa ka tande anyen, so m ap fèmen live lan epi m ap ekri w an prive. Non, talè manmi, banm di w yon bagay. Ou gen de moun ki t ap ba w kado. De moun sa k ap bay kado abòne ansanm avèk mwen, en aprè m ap fè nou jwenn manmi an prive, dakò? Ou mèt fèmen manmi. Ou mèt fèmen. Pa gen pwoblèm. Mèsi tout moun ki te anba live Manbo Janbe Malè Soulaje. Pa bliye al abòne avèk paj YouTube la ki se Ann Pale Vodou. Paske dèfwa nou pa fè live yo sou TikTok, se sou li ke nou fè yo. E pou moun ki vle leson prive oubyen ki gen yon travay mistik pou fè, lave tèt, ki gen yon travay lanp, espedisyon, fè gason tounen, fè fanm tounen, separe gason, separe fanm, nou fè tout travay sa yo. Donk, n ap mande moun yo, yo kapab eseye pase an prive, 3 86 8 48 67 68. E pa bliye ke nou pa gen okenn nimewo Ayiti, se yon sèl nimewo a ki se 3 86 8 48 67 68. Nou nan Florida, n ap bay sèvis a tout moun, tout pitit Ginen ki bezwen sèvis nou. Avoka mèsi anpil paske w te la, nou gen anpil respè pou ou e mwen respekte sajès ou, ou toujou antre lakay moun avèk onè, ou soti avèk respè e nou swete yon bon jou ke n ap fè dans pou nou live ansanm pou tout moun ap gade tèt ansanm pitit Ginen ok. Anpil respè pou ou ke lwa yo kontinye pwoteje w nan travay ou a paske cheval ogou pa janm pa galope pou pitit. Lè w gen dans pou m vin nan dans ou. Mwen swete anpil limyè, mwen voye anpil limyè sou chemen w. Ke espri yo pwoteje w. Manman talè, talè, talè. Lè w gen dans pou m vin nan dans lan, ou sinon nan live. Lè w ap fè dans, m ap vin nan dans ou, lè m ap fè dans, w ap vin nan dans mwen. Se sa m di w wi. Ou di n ap nan live. N ap rankontre. Pa gen pwoblèm. Wi. Ou peye tikè a pou vini. Sa pa fè anyen. W ap peye l tou. Wi. Ok, m a gentan anonse nou kilè ke m ap fè gede a, m ap gentan anonse sa sou paj lan. Pou moun ki ta vle vini tou, ki vle deplase vini, l ap yon gran plezi pou ke mwen resevwa nou lakay mwen lè m ap fè gede pou mwa novanm k ap antre la. Ayibobo tout moun, awochènago ke espri yo pwoteje nou. Pòte nou byen, bòn annit tout moun. Avoka, n ap pase an ok? Pa gen pwoblèm cheri, mwen rele. Dakò, babay. Ok.